Kòman w ye la gran frè? E w ak gen la? Poze wi. E m prezante w mennaj mwen Kasou. Mennaj ou? Wi, mennaj mwen wi. Bonswa, se yon plezi wi. Wi, yon plezi, yon plezi wi. Wi, mwen renmen sa, mwen renmen sa, ou konn gwo bouch wi frè. Yo met alèz kò yo, met alèz kò yo, bèl timoun. Dakò. Epi tou mwen pa m pale avè w tou wi. Yo m pale w, m pale w, m pale w. Yo, gad lajè bitch misye mesye. Yo, jan w gad bitch sa, bitch sa pa twò pou ou frè. Non, okontrè menm laj avè m li gen 17 an wi. Se vre? Wi. Yo, antouka, monchè, byenvini frè, tande yo men li pa gen gran sè? Non, li pa gen. Shit. Li pa gen kouzin tou? Wi, li gen wi, men e de zorat ou pa pran men yo. Ah. Men gaz ou pa kraze manzè la wi. Wi, may m pral met la wi. Yo, men kapòte papa. Wi, m mete nan sa w te ban m avan yè wi. Ou mèt ale papa ti vòlè. Lè ti sè m prezante m mennaj li. Kòman w ye la gran frè? Sa k gen la? M anfòm wi. Ki motherfucker sa? Mennaj mwen wi. Cheri m prezante w gran frè m JB. On plezi wi Yo, bon manzè li menm, pa lekòl yo mete w menn. Olye manzè pran liv li menn, manzè vin avèk on vye motherfucker la m tande mennaj li. Yo, pase w nan chanm ou. Epi ou menm frè deplase la. Oh baz mwen poukisa? M renmen sa w la anpil anpil wi. Ou renmen l, ou pa bezwen renmen l frè. Fanmi an gentan renmen l deja. Deplase la wapa.